pou l di l, monchè, nou bezwen prè 700 milyon goud. Montan sa a, an 2016, ki te reprezante a yon to 65 goud, plis pase 10 milyon dola. Manman lajan! E se ak lajan sa Boulos pral achte Nissan nan peyi Dayiti. Bon, e lajan tou AyiboPost jwenn dokiman ki di Boulos kòmanse ranbouse, men mesye dam nan ONA yo pa di yon mo sou dosye a lè yo mande yo kisa nouvèl la ye, kòman koze a ye. Bon, yo sispèk! An 2017 ankò, Reginald jwenn ti manje yo, ti medikaman yo ak bèl ti pri. N ap fè rabè pou yo. Pou sa, n ap bezwen 779 milyon goud pou al prete 3 antrepriz, ladan yo Delimat ki jwenn 480 milyon. Pa 2 milyon non! E kounye a, lè ULCC pral foure bouch nan koze a, pwoblèm! Lajan an pa prete swivan nòm lwa a ki anndan ONA. Pa gen lèt ofisyèl pou prè a, pa gen fòmilè pou prè, menm frè dosye ki monte a plis pase 11 milyon goud pa vèse. Sa k vin sòti? Ebyen ULCC di olye 480 milyon an te sèvi pou kesyon pwogram sosyal la, ebyen li te itilize pito pou te pèmèt yo konstwi Delimat nou wè nan Tijo a. E se la ULCC pral fè rekòmandasyon, fòk yo trennen Reginald Boulos lajistis. E ki kote lajistis la ye pou Boulos an Ayiti, ULCC? Fè nou konnen non. Sa se 2 dosye ONA ak Boulos. Dosye ONA pa fini non. Se bon. Bon, ou te ka mete ONA anndan gwoup Boulos la. Li pa t ap bezwen fè twò gwo efò non, lè l bezwen lajan. Vwala! Ban m di nou. Gen yon konpayi Boulos ap dirije ki rele Real Business Investment. Pou nou ka frape pi byen non yo an anglè. O o, Real Business pral voye yon pwopozisyon ba ONA. Kote pou ONA envesti 65 milyon goud epi l genyen 22 pousan nan sosyete a. Nan pwojè sa, se yon pwojè imobilye nan Fermat. Pwojè a te dwe konstwi 180 kay, yo chak t ap vann a 10 milyon goud epi benefis ki t ap fèt la t ap 8 milyon dola ameriken e yo t ap repati li ak tout aksyonè yo e pami yo ONA. Bon, Jovenel Moïse te menm apiye pwojè sa, li menm al vizite teren an, men pa bliye ki relasyon ki te egziste antre Jovenel ak Boulos, se yon relasyon jojo boubou. Men fanmi, pwojè sa m ap pale de li a la, li pa byen pase, li pa janm fèt. O, o, Jovenel avèk Boulos pral divòse. E lè ankèt pral lanse kounye a sou pwojè Real Business sa, yo pral gade fanmi, se lajan ki disparèt, pwojè pa fèt, ONA pa jwenn yon dola. Bon la, ti wounou wounou pral fèt, manda darè pral pale la. Bon, tankou jan l toujou ye, a pral gen kesyon, se manipilasyon politik, se plan y ap fè pou fini ak li politikman. Bon, nou konn ba yo deja. E fanmi, menm Real Business sa tou, ULCC pral di w, aprè dokiman jiridik tankou stati, matrikil fiskal, patant, pa gen done konkrè sou antrepriz sa, ni adrès, ni aktivite detaye, ni salarye, ni bilan, anyen. Bon deja, fè matrikil fiskal, fè patant an Ayiti la, se yon blag monchè. Oh oh! Pwojè a pa janm fèt, deja bandi pran anlè a kounye a la, e lajan sa? Sa m konnen? Bon, jan m di nou an, jan sa te vin fèt aprè, Boulos ak Jovenel te vin divòse politikman. An 2019, ouvèteman, li pral adrese yon lèt a prezidan kote l, o wi, l te fè pwopozisyon an 2018, prezidan pa t okipe l tankou toutou. Misye nève. Bon, tande, pa bliye sa n ap fè isit yo toujou ap fèt e yon fason pa nòmal, anti zanmi, pa respekte nòm yo. Men se lè zen pral eklate, ou pral konn tout sa k ta pase. Pa bliye Boulos te gen kontra ekipman pou karavàn. Ebyen, koze a pral pran lari lè divòs la. Ekip pouvwa a pral di Boulos fè yo peye pri vyann epi ba yo sòs la, sifaktire leta, oubyen bay materyèl ki pa bon. Nèg yo souse nannan peyi a yon fason, mesye! E fòk mwen di nou se nan menm dyèl sa yo tou an 2019 yo la, Boulos pral lanse MTV Haiti, Mouvement pour la Transformation et la Valorisation d'Haïti, ki pral patisipe nan mouvman kont Jovenel, ranfòse opozisyon, non Boulos pral site nan mouvman lòk k ap mete lajan atè pou kraze Jovenel plat. Oh, biznis Boulos pral atake, li pral di se gouvèneman a. Gwo zen fanmi. Bon, 7 jiyè 2021, nou konnen l deja, yo pral fimen Jovenel Moïse tankou ganja. Bon, byen rapid, dwèt pral pwente sou Boulos ki patisipe nan manje prezidan. A, atik pral sòti ap fè lyen ak Boulos nan lanmò a. Men, jij ki sou dosye yo pa t janm vreman rale Boulos nan dosye a. E pandan Boulos fin kreye pati politik sa a, tout moun ap tann yon Boulos ki pral di li kandida. Se rete nou rete, Boulos di mwen menm m pa nan tèt MTV Haiti ankò, li di gen bon anpil ti pwoblèm anndan pati a, pwoblèm sante, tout koze pral melanje la. Bon, depi nan lèt demisyon an, Boulos te gentan bay yon adye ak kesyon politik nan peyi a. Nou wè Boulos nan kesyon politik kounye a, e ak mesye ak manch yo menm deja nan menm arestasyon l, gen dosye sa sou tab la. Ok. Boulos gen yon istwa ak katye kote gen nèg ak manch. Nou ap pale de Site Solèy la, toujou te gen nèg ak manch. Li abitye deal ak mesye sa yo. Dayè, li pa pral menm konsidere yo tankou sa nou di yo ye a, afè chèf gang nan. Non, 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 non. Men deklarasyon l. Pito e li n kite k pale sou dosye sa. Wi, m travay nan Site Solèy. Site Solèy se kote m te fè 14 zan. E m gen relasyon avèk Ti Ougan, m gen relasyon avèk Ti Gabriyèl, m gen relasyon avèk Iska nan Belekou, qui sont pour moi aujourd'hui les leaders de ces zones. Je ne suis pas responsable du désarmement des hommes armés de Cité Soleil. Il y a une police nationale pour ça. Se pa wòl mwen sa. Men se yon sèl bagay m konnen. M pa janm finanse nèg pou zam. M finanse nèg pou match foutbòl, m finanse nèg pou kaye eskolè, m finanse nèg pou fè pwogram sosyal. Parce que quand il y a une absence de l'État dans une zone comme Cité Soleil, Ti Ougan remplace l'État. Ti Gabriel remplace l'État. Iska remplace l'État. Nou wè jan l prezante. Donk la di mesye, si m ba nou lajan, pa achte bal non, pa al achte manch non. Se ti chanpyona foutbòl nou pou n fè.